Oh yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, sa se istwa, baby. Oh, oh, yeah. Yeah, yeah, la, la, la. Yeah, la, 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 yeah. Yeah, istwa, baby. Manman l te toujou maltrete l. Pati kite l nan kay pou kò l. Chak jou leve l al nan pwogram. Pandan papa pa t janm konn sa. Yon jou papa deside pou li pase al vizite l. Lè l rive l jwenn bebe pou kò l. Li pran l pote li bay gran frè l la. Oh, istwa baby. Istwa baby. Istwa baby. Yeah. Istwa baby. Oh, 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 oh. Istwa baby. Istwa baby. Istwa baby. Baby. Oh baby. Aprè de twa semèn, manman bebe a pe chache l. Tout kote l fè li pa twouve l. Kouman w ye menm? M anfòm wi, ban m di w. Poukisa, ou konn kòman m ye, m ap tou di w sa jodi an. Bon, sa w te bezwen al rele Magali pou w al di Magali konsa, m pa vle kite w dòmi la a. E ou konnen m gen timoun piti m ap leve. Mwen di w non, m pa t kapab kite w dòmi. Ou konn fè jounen ansanm avè m la, ki pwoblèm ki konn gen nan sa? Cheri, se yon afè nòmal pou m rele Magali, m di ke ou pa vle kite m dòmi nan kay la, se Magali te fè m rankontre avèk ou. Ou pa gen dwa fè m sa paske m pa renmen zanmi konn vi prive m. Vi prive m se vi prive m li ye, se vi prive m nan lari. Ou pa sipoze rele moun pou w ap pale, w ap di yon seri de bagay. E m te gentan ba w kondisyon, e kondisyon k bat kòk. Ou pa gen dwa fè m sa. Di bebe, bebe, sa k fè m pa ka dòmi nan kay la? Non, paske m di w m gen gwo timoun m ap leve. Men timoun yo pa gen anyen pou yo wè nan sa, cheri. Non, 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 non. Ou pa ka dòmi lakay mwen. Pou m ka dòmi lakay la, si m ap peye yon kay, m gen dwa pou m dòmi lakay la, cheri. Non, m pa dakò. Ah, si te konsa bagay yo pa kontinye non, cheri. Bon, sa e nan ou menm, m pa bezwen, sa pou m fè pou sa? Paske lajan, lajan e pa jwenn m jwenn li atè. Sa se biznis pa w. Sa se biznis pa w. Sèlman m di w non m fini. Si w vle bay vag m pa nwi. Bebe m prè pou m bay vag, byen di m sa. Ebyen ok. Ok, chache yon lòt moun tande. Si w te vle. Bòn chans. Babay. Rele mouche sa ale. Yon teenager. Dayè mwen m pa konn pran timoun piti sa yo. Epi wouyy. Ban m al kote Magali pou m ba Magali zen sa. Ban m rele l avan. Ah bagay la twò cho pou mwen genlè m pap gentan rele l non. Ban m al kay Magali a paske mwen menm zen sa twòp pou mwen. Atis, m pa panse m t ap jwenn ou la non pitit mwen. Mwen la wi matant mwen, mwen la ou konnen, nou la. Ok, kote John vini la wi? Ah men, ah men, men misye ap vini. Oh, kounye sa sa pa vini la? John? Ah manman. Kòman w ye la John? Pa di konsa man. Grann ou ap pale m de ou, m panse se manti wi. Legliz mwen soti la, mwen prese John. Kòman cheve w fè konsa John? Ah manman. John, Bon John, e pa koupe sou mwen? Kanpe pou m wè John, kanpe pou m wè w. Tale, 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 tale. M sezi. John! Yo di m se vakabon w ap fè, w pa manje, bann fi bagay, sa k pase w John? Non, ou konn kijan m, ou konn kijan grann mwen ye. Ou pa tande grann ou John. Ou konnen John m p ap ka resevwa w lakay mwen. Ou konnen depi m kite avè papa w, m gen yon lòt mari, mari a ou konn kòman l sèvi. Se pou jere kay grann ou pou ka rete John. Ou kote w pral rete, kote w prale John? Gade eta cheve pitit mwen mezanmi. Gade eta John. M pa ka fè anyen mwen. Bon, matant m p ap ka rete la non, m pral sòti. M pral sòti la e ke m p ap ka rete plis non. Ebyen pitit m pa gen pwoblèm avè w, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. W a pale avèk John paske mwen m pa ka pale. Non m bezwen pale avèk John. Nou pa gen pwoblèm pitit gason mwen. Paske eta m wè John la fò John esplike m byen sa k ap pase de li menm. Kanpe pou m wè w John, kanpe pou m wè w byen. Grann mwen se de zanmi m genyen. Mwen se kòmsi m ta di w yo wè m apresye fason m. Ou konn depi lontan toujou konsa, whatever kote m kote moun ye moun toujou apresye m. E ki zanmi yo ye John? On nèg ki. John pitit mwen, ou konnen e bagay legliz, ou konnen legliz mwen, m fò anndan legliz John, sa k ap pase w John? Hein? Ou konnen m renmen w anpil? M konn sa mwen. Ou pa konn sa. Si w te konn sa ou t ap pote byen devan grann ou. Paske grann ou ap prede rele m ban m nouvèl mwen menm m pa jwenn tan ou konnen m al travay jodi dimanch la mwen jwenn ti tan m sot legliz pandan m sot legliz mwen tou pase vin wè sa k ap regle nan kay la konsa John. E kounye a ou pa kay grann ou? Oh bon, ki kote m gen pou m ale? Malgre tou ou panse m t ap janm kite lakay mwen m al viv kay kay zanmi al fè yon seri de bagay? John ou renmen zanmi gade tout kò chen ou konnen kote ou fèt pitit mwen. Ou konnen m pa sèvi a bagay sa yo gade manman w li pa met sanlo li pa met anyen. Ou vin koupe cheve m yo ap fè m byen men oh oh. Eh mwen banm di w yon pawòl, epa w te gentan pran nimewo kouzin mwen an la san m pa konnen. Eh talè talè fon ti tann, sak pase w la menm? Eh manman m fè pitit la fè m fon sezisman, ou menm ou vin avèk fè de bagay. Bagay sa w ap di m nan pa enterese m cheri. Oh Sak pase w menm? Poukisa w vin la menm? Sak pase w menm? M vin la m vin kote w. Eh ou fime? E ou k ka konnen? Oh oh. E pa fòt ou non, ou renmen timoun k ap travay kay moun. Dayè ou wè manman m e sèl mwen l gen. Kisa w wè kouzin mwen gen m pa genyen l. Dayè ou wè m, m se yon bèl fanm. Gade m byen pou w wè cheri. Gade m byen. Ey, kot bodyguard ou menm? Wè m wè w tou gon tye deyò. Kote, kot bodyguard ou menm? Reginald pa bodyguard mwen, se chofè moto m cheri. Oh oh. Depi kilè w te konsa menm? Sak pran w menm menm? A pa fason w chanje. Oh oh, sak pran w la menm? Kisa w wè k pran m? E aprè lè l sot Ayiti. Oh oh, gad figi misye. Tifi sa e bay lap bay nan tifi sa tou e bay lap bay deyò mwen ladann tou. Ah manman ann kite bagay sa banm di w yon bagay manman m fèk vin la talè. E bay lap bay tifi sa m pa vle ladann tou. Ah wè banm di w kite bagay sa manman m fèk vin la talè a m di w manman m fèk vin la talè a. Sa l di w? Sa l di w? Li vin la ou konprann epi l pale m pa konn se fanè e se Dòk Alcius ki rele l ki di l yon seri de bagay. Rele m ou konnen pale nan tèt mwen li di m konsa pou m al kote l demen se oubyen pita lè l posib pou m al kote l li gon bagay li kite m wè. Mwen m pa vle w ale non manmi. M pa vle sa. M pral fè yon bagay pou mwen paske ou konnen m fèk parèt mwen fè yon bagay pou mwen tande pitit mwen. Manmi ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Kay manman m prale pa soti m ap soti. Oh gade mwen Sabrina. Oh sa kap fèt la hey Kijan w ye la madanm. Sabrina mwen byen cheri mwen. Fon ti chita fon ti chita timoun yo map tann la wi. E vre? Wi paske m pral soti avè yo la. Bon demwazèl. Bon bèl demwazèl devlope mezanmi. Mwen pa janm fè lòt pitit ankò non. Ki kote pitit? On sèl la m genyen Bondye son sèl pitit li ban mwen. Machin nan pwogram, pwogram pa konn E pa sa, e pa pwogram ki fè m pa bay non. M pa sou sa tou, ou konnen. Ok. Sa k regle? Ou konnen. Nou la. Kote w pral bay la menm? M wè w byen bèl la wi. Soti m soti la wi, kote w mwen la devan la. E vre. Mwen m chita la pito m ap tann timoun sa yo la. Kote yo fè menm? Kote yo ye? M lakay la al mete rad sou yo. A pa anndan yo ye la. Al met rad sou yo mwen m deyò map tann yo. Bon jan demwazèl tifi a ap kale kòl. Ou konnen bagay yo. M dakò m renmen sa. M pap rete non Sabrina ou konnen jodi dimanch e lè sa m fon ti mache m gon ti tan. Ebyen na wè ankò ba. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Ok. Na wè chouchou. E anlè a la m ye wi. Ok ok ok. Dakò sèm. Dat sa nou mete m chita la n pa janm vini. Ah manman, ou wè jan m, ou wè jan m. Ann ale pitit, ann ale, lè a gentan anreta sou mwen la. M gentan ale pou m vini la. Epi lè fini nou pran devan. Manchèt rad sire sou mwen. A bagay sa ye. Oh kijan w ye la doktè Yasis? Bon m te kwaze avèk pitit ou a m te mande w wi kòman w ye. E vre, bon sa bann nan pa menm di sa bon doktè a mande w pou mwen pa menm di m sa menm. Mezanmi sa m gen nouvèl konsa, sa m gen nouvèl konsa. Ah pitit on kote m prale la wi. Mezanmi. A timoun yo la. Mezanmi ebyen m Lè a gentan rive sou mwen la tou. M prese tou m pap ka rete tou. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Dakò cheri ann ale. Oh yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, sa se istwa, baby. Oh, yeah. Yeah, yeah, la, la. Yeah, la, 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 yeah. Yeah, istwa, baby. Manman l te toujou maltrete l. Pati kite l nan kay pou kò l. Chak jou leve l al nan pwogram. Pandan papa pa t janm konn sa. Yon jou papa deside pou li pase al vizite l. Lè l rive l jwenn bebe pou kò l. Li pran l pote li bay gran frè l la. Oh, istwa baby. Istwa baby. Istwa baby. Yeah. Kiyès ou t ap pale la? Kòman w ye? Sa fè yon mwa wi bebe. M fatige. Waw, m fatige avè w. Kòman w ye? M anfòm. Anfòm? Waw. Baby, oh baby. Aprè de twa semèn, manman bebe a pe chache l. Tout kote l fè li pa twouve l. Li oblije al Sendomeng. Wi, sa fè lontan wi bebe. Bon, depi lè fini dat sa mwen t ap tann ou, m ap tann ou. Ou konnen depi maten m nan machin, m tèlman fatige anfen. Ah bon? Mèsi cheri. Aprè sa e lekòl la, kijan lekòl la, kijan boulo talè. Ban m fè ti devlope avè w. Oh, m t bliye chemiz nou te kite lakay la m te pote pou ou. Oh, oh, oh. Gad jan l konn sere. Wi. Chouchou. Tèlman t anvi wè w. Mwen vre m te anvi wè w tou. Poukisa w pa pwouve m sa menm? Han? Ou pa t anvi wè m vre? Men ban m di w yon bagay, kòm li posib pou dòmi la jodi a, pa paske w pa prale, ou pa prale, m pa kwè w prale. Oh, lè sa pou m t ale, a kilè m t ap rive? Men, ann fè yon ti antann chouchou. Tanpri tounen, cheri m pa vle w ale, yeah. Depi lè w ale a manmi m dekontwole, yeah. Ou fè m pèdi tèt mwen, cheri m dekontwole. Wi, ou pa janm pale, ou vin la ou ret tèt atè, m pa konnen ou fache. Sa w genyen? Sa w gen avè m? Bon m pale avè w bebe. A w panse kè m te ka kontan? Poukisa? Jan w pran m w anchennen m w ap maltrete m nan. A pa konn bay blag. Bon, bon m vire m pale avè w. Ou panse tout sa m ap di yo se blag m ap fè? Se chante m ap chante pou ou? Bon m di w yon bagay, èske w panse papi m t ap janm dakò yon koup konsa? Cheri, papa w mèt vle l pa vle, mwen vle genyen w. Ou wè jodi a, m pa kache de di w mon amour, m pa prale ou pa renmen ansanm avè m. M pa kache de di w sa cheri, gade, jodi a m prè pou nenpòt sa l ye a, jodi a fòk mwen renmen ansanm avè w, ok bebe? Chita m ap pale avè w. Flo, gade, silvouplè chita. Ban m di w yon bagay. Malgre papa m poko konnen, mwen menm mwen gentan, m mèt di m gen yon, tankou, m ka di w m tankou yon moun ki gen yon fwaye paske, ou wè, mennaj mwen an, mwen gen anpil ane avè l. M pran pase anpil mizè, tonton m, matant mwen, bay papa m anpil tripotay sou mwen. E ke m pwomèt li m p ap janm twonpe l. M dakò. M pa wè pou ki rezon ou menm, papa m di m konsa se tankou e frè m ou ye. Ou pa wè papa m lage m nan tout peyi ansanm avè w. Li lib, li kite m sòti, ou antre lakay la jan w vle, ou antre nan chanm mwen jan w vle. Ou fè sa w vle avè m, m pa wè pou ki rezon ou vle pou nou renmen, ou se frè m. Poukisa ou pa ka asepte sa? Bebe, mwen vle w konprann sa. Ou p ap twonpe mennaj. Rezon k fè w p ap twonpe l, si w te fè l avèk yon moun ki pa renmen w tout bon vre, ou t ap twonpe l. Men si se yon moun ki renmen w tout bon vre, se pa twonpe w twonpe l, paske si l ta kite w, pou mwen menm se yon glwa l ap ye, paske m ap genyen w jan m bezwen w nan. Kè m p ap pèmèt ou. M p ap ba w manti, non, m p ap kapab. Ebyen m pa kache de di w sa. Si w poko trayi kè w, w ap esi trayi kè w. Paske mwen menm fòk mwen genyen w bebe, ok? Fòk mwen genyen w. Si mwen te gentan wè m, ou te gentan renmen m konsa. Mon amour, kot sa w pa ka konprann nan? M pa bezwen anpil tan pou m renmen w. Yon minit ase pou m renmen w. Piga w fè papa m mete m deyò non, pou m pa konn kote m prale. M pa gen lòt moun non, sèl papa m mwen genyen wi. Ah bon? Pa di sa. Pa gen kote w prale, e mwen menm cheri. Bon, ou di m. Ou tande sa m di w? Mwen renmen w, mwen prè pou m genyen w, mwen prè pou m fè nenpòt sa k sa k posib la pou m genyen w bebe, ok. Si w panse jodi a w prale w p ap renmen avè m, ou nan manti. Ou fè m sezi. M vrèman sezi. Ou sezi? M dakò, se yon sezisman l ye pou ou, pa vre? Paske ou poko janm jwenn yon moun renmen w jan m renmen w la. Oh! Mennaj mwen renmen m nòmal pou ou di l renmen w anpil. Li pa janm twonpe m. Epi m ap mande w yon sèvis bebe, silvouplè. Pa lonmen non mennaj ou ankò, ok? Yon moun ou renmen ke ou p ap janm bliye l ditou. Pale avè m pito rete. Paske. Waw. Chak fwa m ap gade w, m pa sa m pa sa m manke ki fè m pa gen yon bebe. Non, Flo, pa fè sa. Ay, poukisa w ap fè sa? Li mèt la cheri. Papi, m fè w konfyans. Gade, ban m di w pitit, genlè m p ap kapab rete ankò la non paske li gentan twò ta la. Sitou m gen randevou avèk papa pitit mwen an m te bliye. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, n a wè yon lòt lè tande. Ebyen oke, m ap fè sa, pase lè a rive sou mwen. Waw bebe ou bèl, ou bèl cheri. Wè lotejou, m ekri yon bèl chanson pou ou mon amour. M ta renmen dedye li mèt se 30 segond ladann pou ou kounya. W ap koute m? M ta renmen tande l. W ap tande l? Linèt la fè m byen. Anpil. Ou mèt met linèt la, m chante pou ou cheri. Ok, m pa gade w nan zye. Ale. Mwen renmen w bebe. Depi lè mwen rankontre w la mwen te tou kwezi. Mwen bliye tout plezi, menm lanati souri. Mwen vle w rete konprann se ou m renmen pou n fè lavi. Ok. Cheri, di li lè li tan non. Di li lè li tan non mon amour. Ou pa konn lè yon moun renmen w tout bon vre cheri. Ou prèske bo m. Men se sa m Si yon moun ap vini la, non, pa fè sa, bo m la. Ok. Mèsi. M pa t janm panse w te mechant konsa non. Ou gen kè di anpil cheri. Ou gen kè di anpil mon amour. Bon m di w, se te ou menm tou. Lè yon moun fè w konfyans, ke pa trayi l, fè l fè tèt ou konfyans tou dabò avan. Bebe m tounen di w ankò, ou p ap trayi l ok, paske mwen renmen w tout bon vre, mwen vle genyen w. Se lè w fòse yon bagay avèk yon moun ki pa renmen w, ou ka rele sa trayi. Men la ou p ap trayi l. Kisa w vle m fè pou ou pou w wè m renmen w tout bon? Men mon amour. Bebe. Sa k pase w chérie? M ap pale avè w, fè m yon jès. Ann ale, silvouplè. M poko vle ale, mon amour. E ou pa ka di m ann ale, paske ou poko vle m ale vre. Ou wè si w te vle m ale, ou t ap ouvri kè w ban mwen. Ou t ap di m wi, Flo, mwen renmen w, mwen vle ansanm avè w. Se sa m bezwen tande nan bouch ou. Ban m di w yon bagay, w ap tande m? M ap tande w, cheri. Pwomèt mwen, ban m yon ti tan. Yon ti tan? Silvouplè. Bon, m ap ba w yon ti tan. Konbyen segonn ou bezwen? Non, e pa jodi a. Ah, mon amour, ou panse m ka tann jou ankò? Ban m di w. Èske ou panse m ka tann jou ankò? Ou panse si m ale la ou pa di m wi, demen si Dye vle w ap wè m ap viv? Ban m di w yon bagay. Shit, man. Ban m di w. M devèn. Imajine, papa m si tèlman fè w konfyans, avan yè li nan biznis li lan 11 è di swa l fè w vin lakay la. E avè w mwen ye toutan. Men èske w panse se yon bagay mal m ap fè w? Talè, èske w panse, kòman m pral fè di papi m ke ou renmen m? Si m al di sa, èske w panse. Men se yon bèl bagay l ap ye, papi w konnen bon zanmi n renmen. Li toujou di e timoun ki leve nan men l ou ye, ou se frè m. Cheri, manman w, papa w te mèt pa vle sa mache, mwen menm mwen prè pou m genyen w, ok, m ap fè sa kanmenm. Manman l te toujou maltrete l. Pati kite l nan kay pou kò l. Chak jou leve l al nan pwogram. Pandan papa pa t janm konn sa. Yon jou papa deside pou li pase al vizite l. Lè l rive l jwenn bebe pou kò l. Li pran l pote li bay gran frè l la. Oh, istwa baby. Istwa baby. Istwa baby. Yeah. Istwa baby. Oh, oh, oh. Istwa baby. Sa w te ye la menm Kado? W ap joure m nan telefòn. Kijan w fè konsa menm? Ou kwè m gen rezon pou m joure cheri? Ou senpman rele m ou pa menm di m bonswa w annik mande m kote kòb lan m t ap vin peye lekòl pitit lan. Ebyen, ban m di w yon pawòl, sa k fè w konnen m rele w m mande w, ou konnen Samantha t al konpoze, ou konnen lekòl fèmen. Li lè fini li dwe lekòl la. M te sipoze mande w lajan, ou konnen ou pa janm pase la. Ou gen yon timoun ou fè ansanm avè m menm lè nou pa ansanm, men kanmenm ou ta pase pou wè timoun nan se yon lè konsa, akoz de lòt pitit ou gen avèk lòt fi a, chak jou avèk lòt pitit ou a madanm ou. Men w te ka pase wè Samantha. Ou annik kite nou nan yon kay, ou annik, se lè w lè lide w di w oubyen tout tan m pa rele w nan telefòn pote lajan pou li, ou pa janm pase wè timoun nan menm yon jou. M ap di w yon bagay cheri, eskize m wi. Konbyen fwa ke m di w lè w ap pale avè m pa pale m de lòt pitit mwen gen a lòt fi? Paske w te la anvan. Se jan ke w te konpòte w, ou te mete m deyò nan kay la pou t al byen viv ansanm avèk lòt mesye ke w te renmen, w te gen nan ou menm, ki te nan tèt ou ke m pa t bon pou ou jodi a. Ou te kite m. Si jounen jodi a m chwazi pou m fè yon lòt vi, m pa wè pou chak fwa w ap pale de lòt moun gen an, pale de sa ke w gen bezwen antre mwen menm ansanm avè w. Se kòb ou bezwen pou pitit ou, pou lekòl w ap rele m pou m ba w kòb pou pitit ou. Men, ou pa gen dwa pou w ap joure m nan telefòn nan tou. E poutèt sa ke m te nève sou ou. Men se pa anyen m gen ansanm avè w. Chak fwa m rele w m mande w kot pitit la, ou pa janm ka fè m pale ak pitit la. Men poukisa? Enben, paske l al lekòl dèfwa ou rele l pa la. Mwen ka toujou pase wè l tou. De tout fason, m kite pawòl anpil so m pa ka pale anpil. Men kisa w vle? Kote kòb la pote pou mwen an? Pou m ka al peye lekòl Samantha. Kilè pitit la ap sot lekòl tou? Li poko ap vini, paske li pase tou pran leson la, li poko ap vini. Mwen menm mwen la, m pot kòb lekòl pitit lan pou ou. M ap ba w kòb lekòl la. Se yon premye fwa, se yon dènye fwa m bezwen jwenn pitit la mwen pou m pale ansanm avè l pèsonèl. Ok? Men lè se pou lajan ou ka pale anpil. Men lè pou nou pale afè pou pitit la ou pa janm ka pale pa vre? Men kòb la. Si w konnen w ap pran l pou fè chemen pou w ansanm avè l, mwen m bezwen jwenn pitit la pou m mande l si kòb lekòl, si lekòl la peye. Lè w voye lekòl, lè w pote lajan pitit ou, m pa toujou peye lekòl la avè l? Ou di m ou peye l, men e pa pitit la ki di m sa, non pa janm ban m pyès echanj. Premye lè w ap rele m, rele m, salye m anvan. Jan, mesye Kado, kòman w ye? Ou pa pli mal? Samantha bezwen kòb lekòl la jounen an. E m konnen chak 15 fò m toujou konn salye w wi, m toujou konn salye w. Dèfwa m pa konn se devan madanm ou konnen w ap pale tenten. Wi, fò m mete m pè l paske m te pè w tou. M te pè w. Ou pa t janm konn ki nèg ou te gen nan men w nan. Yo m ba l ou menm, m ba l, m ba l. Oh. Yo, sa w gen figi w fennen konsa baz? Yo, baz, travay sa gen kòmanse ban m pwoblèm menn, travay moto sa. Moun nan, li fè w mennen pitit li, li di l ap peye w, li pa ba w yon goud. Pitit la pran nèg, li di l ap peye w, li pa fout ou yon goud. Nèg la di pou mennen fanm pou li, l ap peye w, li pa fout ou yon goud. Menm ou, menm ou moute vit sou mwen lòt jou. Non monchè, ban m di w, ou konnen m te okipe, m gon bagay m t ap jere, e sa fè m pa t gentan bay, m pa t jere sa pou ou monchè, ou konnen monchè, ou konn bagay monchè. Yo, jan m wè bagay yo la, m genlè ap chanje pwent wi bòs mwen. Si w ka ban mwen, si w ka ban mwen yon ti travay, mwen bagay sa yo fre bòs mwen, m gon bagay sou mwen konsa yo, m pa ka fè moto m nèt, m ap tou jete kle. Ah men pa gen pwoblèm monchè, depi w bezwen travay, yon sèl bagay ou konn prensip la. Epi tou, ou konn sa k pase la? Ou pa gen kòb men, e mato w toujou bay. Kòman mato a monchè? Sa w ap di m konsa monchè? M gon bagay pou ou wi Dji. Sa w gen la menm? On fanm monchè. Ki fanm sa? Oh oh! M p ap di w, m p ap di w li. Fò m di. M p ap di w. Men e lè pou ta reponn sa. Yo, wè, ale. Koka. M konn ki jan w, m konn ki jan w renmen Alcis, monchè. Koka. Alcis, m konn ki jan w renmen. Koka. Oh, oh. Bèl bagay nèt. Enben, di m monchè, m pral. Non, di m, di m ou menm avan, di m ou menm. M pral di w monchè, m pral di w. M gon kòb ki tonbe la menm, m gon kòb ki tonbe, kòb la rèd menn. Rèd, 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 rèd. Rèd. Wè. M ap fè w rete a bouch ou tou ouvè, menm travay ou p ap ka travay, doktè. Ah, monchè. W ap wè. Pou w pa travay avè m kounya la, m ap ba w fè travay yo pou mwen, monchè. Men zen, m pase ankò. Ey, gen w ap vin avè fanm nan pandan n ap pale a? Ki w ap jere? Bon, ou mèt vin avè fanm nan, mwen menm m ap jere w. Ou mèt kwè nan mwen menm. Poze son w, talè konsa w gen fanm nan men. Talè konsa w gen fanm. Ok, bon, bon m di w monchè, talè w gen fanm nan papa. Ou gen granmoun wi. Granmoun, granmoun. Ou di m fanm nan anlè l wo. Oh, oh. Anba l. Granmoun, granmoun. Pi granmoun pase Preval di. Oh, sa gen la menm bay? Oh, lanmen menm. Men chak lè lanmen w ap sèvi avè m men. Ou di w ap jere m paske bagay yo pa konsa menm, bagay yo pa konsa papa. Ah, ou byen poze Man, dat m ap poze bay mwen, ou gen pèsòn non, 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 lè m ap jere w, lè m ap jere w. Monchè, bagay yo pa pou mwen la non menn. Ah, monchè. Bagay yo pa pou ou di w ap jere mwen premye fwa, w ap jere dezyèm fwa, w ap jere. Non monchè, non monchè. Chak lè ou wè m ap ban m bon lanmen, bon kore. Non, sa, bagay yo pa konsa, Dji, bagay yo pa konsa menn. Apre sa, ou anvi jwenn fanm nou p ap ka jwenn li non menn. Oy, non, m pa ka mache nwa ankò monchè. M pa tonbe, m pa janm wè latè non menn. M toujou ap tonbe, m pa janm wè latè. Eskize, eskize, eskize. Ann ale, ann ale, m pral travay mesye. Non, monchè. Kote, kote John, John pa la? Non, John pa la, John pa la. Nou sòti mesye, m pral travay mesye. Yo, bagay yo pa konsa menm. Wi tonton, yon bagay mwen vin di w la wi. Wi, mwen mèt di m wi. Fè semèn nan ou pa avè m. Papa m voye chache m, m prale demen si Dye ve tonton. Kibò, kibò w pral la? Sendomeng m pral jwenn papa m. Sendomeng se jodi a ou vin di m sa? Ah, e pa Ou pral demen si jodi a ou vin di m sa? E pa fòt mwen tonton, e jodi a papa m rele m li di m sa wi. Mezanmi kounya la ou menm ki tout sipò m la ou ansanm avèk mwen la, ou menm ki fè manje ban mwen, m pa gen moun avèk mwen pou w ap leve ou pral jwenn papa w ou pa di m sa? Ey, ban m di w, sa w fè m la? A pa voye w mennen m kot ti patnè a, ou voye moun ba w ale. Oh, ki ti patnè sa? Ni ou menm ni nèg dan fè w la, nou di n ap jere mwen, nou pa janm jere m. Kana m ye, m pa tchip. Gad figi w, ou te mennen l kot, ou te mennen m kote l la pou l te fè kadejak sou mwen, konplo ou menm a misye. E pa nèg ou l ye? Bon nèg ou l ye pou l fè kadejak sou ou, e pa nèg ou l ye? Sèt fwa, lòt fwa e pa kouri m ap kouri kite w non. Se manman w m pral dèyè al kenbe w anlè. Ah, ban m di w, bon avan yè m t ap pale avè w pou n te gen, pou n te. Epi tou, misye gen lekòl ti gason. Ah pitit, fèmen bouch ou, konn sa k ap pale a. Bon aprè m t ap pale avè w, ti bagay chèch ou a te konn rale, ou te pale avè w. Ok, bagay yo pa fout konsa, ou gen nimewo telefòn mwen, ou pa janm ban m li menm. Ah, m gentan pale pitit. Ey, kanpe la m pale avè w. An ou t ap di m ti pa bon epi tou e konsa w te ye la? M sezi pou ou. Figi tifi. An ou kite al lakay ti gason al bay ti gason dechèpiye w la. Kot sa al gade w? Kot sa al gade m? Enben ok tande cheri m ap di matant mwen sa tande, m ap bay nouvèl la prive. Kòm menm kote w dòmi avè m, ou konnen si w di manman m sa gade m ap pran zòrye a m toufe w. Ou byen vwala isi a pye tande. Enben m ap fè pi mal ke sa toujou tande cheri. Ou ap fè pi mal ke sa? M di w, sonje m di w pridan avè m. Epi tou retire dwèt ou nan figi m. Pridan avè m. Retire dwèt ou nan figi m tande. Frekan. M ap bay matant mwen nouvèl la pou w ap pran bagay sou moun. Pati kite l nan kay pou kò l. Chak jou leve l al nan pwogram. Pandan papa pa t janm konn sa. Chèchè, m mete w la. Ou pa nan fason w jis pou Samantha pa wè w epi m konnen tifi sa yon timoun serye li ye epi manman w tou. Enben ok, pa gen pwoblèm. M vrèman kontan pou di nou jodi a cheri. Tout sa m ta ba ou, piga w fè moun konnen, piga w kite Samantha wè l. Ok.